amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Si w abòne ti videyo nou, pi avan w antre nan videyo a, nou konnen fòk ou pran le tan pou remèsye tout moun abòne ki gen sou chanèl la. Ok, mèsi pou nou. Byenveni. Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Si w abòne ti videyo pou nou, pi avan w antre nan videyo a, nou konnen fòk ou pran le tan pou remèsye tout moun abòne ki gen sou chanèl la. Ok, mèsi pou nou. Byenveni ke nou lakay nou. E ansyen abòne m yo, yon gran mèsi pou nou, mes amours, pou sipò la. Videyo sa m pote pou nou an, se entwodui manje bebe. Kòman nou ka entwodui pitit nou nan manje? Kòman nou ka, timoun nan gon lè li, lè timoun nan pa renmen manje, kijan nou ke nou ka fè, lè timoun nan pa abitye a yon manje, kisa nou ka fè pou timoun nan abitye a manje a, kisa pou pa fè. M gentan filme yon pati videyo pou nou, kijan ke nou ka entwodui timoun nan a manje de 3 mwa jiska 6 mwa. Ok, sa se pati 2 videyo a, 6 mwa jiska X. Kòman ke nou ka fè timoun sa manje, ki tip de manje nou ka bay pitit nou. Si li pa renmen li manje sa nou ba li a, men kijan ke nou ka fè yon fason pou li pou l manje l. M pote videyo sa pou nou, pa bliye abòne, like, pataje, kite kòmantè nou, nou p ap regrèt. Ok, ann antre nan videyo a. Lè timoun nan gen 6 mwa, ki tip de manje ke nou ka bay timoun sa? Timoun sa, sa pral depan de sante ti pitit ou. Ou dwe aprann konnen sante pitit ou premyèman. Premye plas la, aprann konnen sante. E avan tou ke ou kòmanse bay timoun nan manje, si ke ou se yon manman, ou se yon manman ki pa gen anpil responsablite pou pitit ou, oubyen ou se yon manman ki vle fè alètman pou pitit ou, e ou ka jis fè l. Kesyon sa pa pou ou. Men, mwen menm nan ka pa m nan, mwen pa t ka fè alètman pou bebe. Mwen te kòmanse bay bebe manje sou 3 mwa. Ok, si w gade tout videyo, premye pati videyo a, w ap konprann sa m vle di la. Mwen te kòmanse bay bebe manje sou 3 mwa paske m pa t gen tan, mwen t al travay, mwen te vrèman okipe e ankò tou m pa t gen yon moun ki te ka ede m pou m te kite l lakay mwen, se lekòl mwen te mete l. Mwen te kòmanse entwodui pitit mwen nan manje sou 3 mwa. Men lè pitit mwen vin rive nan 6 mwa, ki tip de manje mwen ba li? Lè bebe vin rive nan 6 mwa, mwen te kòmanse ba li manje ki pi lejè. Ki tip de manje mwen te konn ba li? Mwen te konn melanje kawòt, ti diri, e pa diri peyi, e pa diri lòt diri bagay yo. Mwen te melanje diri epi tou avèk yon ti blan de poulè. Mwen te men bouyi 3 bagay sa yo yon sèl kou, san sèl, san sik, san lay. Ok, mwen pa t mete okenn bagay ki gen rapò san grès. San grès, san bè, san sik, san sèl, san lay. Mwen annik pran diri an, mwen mete li, epi mwen mete kawòt lan, epi mwen mete blan de poulè lan bouyi ansanm. Lè ke yo byen kwit, mwen blende yo. Paske kawòt lan pral bay manje a yon ti gou. Ok, lè ke ou bouyi kawòt la avèk manje a, ou blende l, li bay manje a yon ti gou. Mwen blende yo yon sèl kou, epi mwen mete l nan bibon, mwen ba li li. Li te manje l sipè byen. Ok, li te manje l sipè byen. Mwen te kenbe entwodiksyon manje sa pou li diran yon semèn. Mwen fè yon semèn m ap ba li kawòt, diri, blan de poulè, yon sèl kou. Li te manje l sipè byen. Ok, nan dezyèm semèn, mwen te ba li bètrav, patat dous, pòmdetè. Ok, bètrav, patat dous, pòmdetè, epi vyann moulen, vyann bèf moulen. Paske m kwè nan makèt yo vann li, ou ka achte li vyann bèf ki moulen an, ou ka achte l, oubyen tou ou menm ou achte vyann nan, ou si w gen bon blendè oubyen bon aparèy, ou blende vyann ou lakay ou, ou kwè nan vyann ou, ou blende l lakay ou. Mwen te ba li sa yo, li te manje l sipè byen. Mwen pran yo, m mete tout bouyi ansanm, san sèl, san sik, san lay. Mwen bouyi ansanm, epi sa mwen blende yo, mwen kite l la pou li pou l manje pou yon semèn. Li te manje l sipè byen. Lè sa, mwen potko bay bebe ji. Tout manje sa yo m ap ba li a, mwen pa janm ba l ji. Mwen sèlman itilize fri. Ok, e ki fri lè ou bay timoun sa yo manje, ki fri, ki tip de fri ou ba yo? Ou pa ba yo fri ki gen rapò avèk bagay ki ka moute sou lestomak timoun nan. Ou ba li yon fri ki jis lejè. Tankou lè ke ou bay timoun sa, tankou premye etap manje m di w bay bebe a, ou te ba li diri, blan de poulè, e kawòt lan, ou pa bay timoun sa yon grenn bannann dèyè l. Ou jis pran yon ti papay ou kraze li epi ou ba li manje l. Oubyen tou gen plizyè tip de fri, gen pè la, ou ka pran pè la, ou kraze li ou ba l manje l, ou ka pran mango a tou ou kraze li ba l manje l. Se konsa, paske lè w kòmanse ap entwodui timoun nan manje, ou pa ba li fig, paske fig lan yon bagay ki lou li ye, epi tou li gon. Mwen, m te konn ba l manje sa yo, mwen pa t itilize bannann pou m te ba li nan pati sa yo ditou. Pou m te evite lestomak li twò chaje kòm fri pou m te ba li. Mwen te konn ba li zoranj. Mwen te ba li bagay ki gen rapò avèk ji. Men mwen pa t janm fè ji ansanm avèk yo, mwen te prefere pran yo avèk yon fouchèt, mwen kraze yo epi mwen ba li l avèk kiyè pou m kòmanse adapte li pou l manje ak kiyè. Apre sa, swit answit, swit answit, mwen kòmanse ap melanje ti manje pou li, melanje ti bagay, mete ti pwa nan manje yo, mete ti lòt pati vyann, pwason, kòmanse melanje lòt ti manje yo ansanm pou li. Lè sa a, m fè manje pa l yo apa. M pa fè manje pa l yo ansanm avèk pa nou. Pou m evite pa mete lwil, mwen pa mete bè, mwen sèlman fè yo konsa. Men gen moun, sa pral depan de moun nan, sa pral depan de sante pitit ou, sa pral depan de ou menm. Ou menm ou te gen dwa fè pa w la, ou mete lwil, ou mete bè, ou met lòt bagay, ou met sesi, ou met sela. Tout sa yo. Lè bebe te vin rive nan 8 mwa, le maten ki mwen te konn bouyi yon grenn ze le maten mwen ba li. Aprè a midi mwen ba li, mwen retire manje nan frijidè mwen mete deyò pou li, mwen ba li l. Le bò 3 zè 4 è yo, mwen ba li yon fwi pou li manje. Aprè sa pou tout lannwit lan, l ap bwè lèt. L ap bwè lèt pou jiska demen si Dye ve lè l leve pou m ka fè swa m ba li yon grenn ze oubyen swa m ba li yon ti fri pou li manje epi nan bò midi mwen ba li manje nòmal e nan aprè midi tou fri ke mwen te ba li nan maten pou li manje a mwen reba li l nan aprè midi ankò paske pou mwen si tout fwa li alèji avèk yon bagay lè sa mwen gentan konnen men tèl manje mwen te bay pitit mwen ki li alèji ansanm avèk li mwen pap ba li l ankò oubyen mwen gentan ajoute li nan kaye m, lè m al kot pedyat li, m di, mwen te ba l tèl manje, li, men sa li fè l, men sa li fè l, pou pedyat li analize pou l wè si m dwe ba li l ak si m pa dwe ba li l, oubyen si m dwe kontinye ba li li, pou li ka kòmanse, pou san li ka kòmanse admèt ansanm avèk li, oke. Se konsa mwen te entwodui pitit mwen nan dezyèm manje. Gras a Dye kounye a pitit mwen manje menm manje ansanm avèk mwen. Mwen pa gen manje diferan ke mwen fè kounye a, paske bebe gen 1 an 4 mwa, li manje tout manje kounye a, li bwè tout ji, li bwè ji avèk sik, men ki pa anpil. Paske m pa, mwen menm, lè m ap fè ji, m pa met anpil sik. Li pa anpil, li bwè ji ansanm avèk nou, li manje tout tip de manje, paske depi l wè l ap manje yon bagay la, li toujou di, Da! Da! Sa vle di pou nou ba li, sitou pou grand sè l la tou, lè grand sè l la ap manje, li toujou ta vle manje ansanm avèk li. Gras a Dye, pitit mwen manje tout bagay kounye a, mwen nòmal. E sa fè lè ke w ap fè entwodiksyon manje pou pitit ou, ou sipoze konn sante timoun nan. Swiv pedyat nou, swiv pedyat nou, respekte lè ke pou nou al wè, pou nou al fè konsiltasyon pou pitit la, respekte lè vaksen yo, respekte chak lè ke nou gen ansanm avèk doktè yo pou nou swiv etap evolisyon pitit nou avan ke nou fè yon seri de bagay pou pitit nou. Se te la, ok mezanmi, se la m mete fen avèk videyo a. Pa bliye abòne a chanèl la pou mwen silvouplè. Pataje l ansanm avèk yon lòt moun. Kite yon kòmantè. An nou wè pwogrè paske nou nan fanmi Nedj. Bye! N ap wè pou yon lòt videyo. Mes amours, je t'aime. Men pa bliye, challenge la lage 4000 è pou chanèl YouTube Nedj la remonetize. Ok? An nou avanse pou nou fè 4000 è pou nou remonetize chanèl la back. Paske chanèl la bezwen.